K ap fèt? Nou la anfòm? Timoun, 850 reais sa m te di nou yo te ban m lan travay la. Imajine w, pou bonis lan, imajine w yon moun ou vin isi, ou vin Brezil, ou gon patnè w la, nou lwe yon kay 2 chanm, oke? W ap fè 1850 reais a lemwa. Nou lwe yon kay 2 chanm pou 700 reais. Oke? Pou 700 reais timoun, epi chak moun ap bay 350. Oke. Ou bay 350 reais pou kay la timoun, epi dlo a kouran vini pou 200 reais, epi ou bay 100 ou menm. Ok. 350 plis 100, sa fè 450. Ou bay 50 pou entènèt, fè 500 reais, ok. 500 reais, ou retire 50 real pou gaz, sa fè 550 reais. E apre sa, kisa ankò? Ok, nou retire 50 real pou nou bwè ti byè nou, ok. Sa fè 600 reais, timoun. Ok, 600 reais, ou konnen Ayiti a nou pa ka pa voye yon bagay ladan, nou retire 300 reais pou nou voye bay Ayiti, ok, ok. 600 plis 300, a fè 900. Ok, nou rete 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 950 reais. Timoun. Non, nou depanse, wi, 950 reais, timoun. 950 reais la, a fè yon pakèt bagay ou mete l sou kont ou la, lemwa ou ekonomize 950 reais. Pa gen lechwa non, timoun.